Èske w te konnen gouvèneman ayisyen an soti yon dekrè pou yo di yon moun ki vle chanje sèks li, l ap kapab? Èske w te konnen sa drapo sa vle di? Si w pa t konnen tout enfòmasyon sa yo, m ap envite w rete swiv tout videyo a pou w konnen enfòmasyon sa yo avèk yon pil lòt ankò ke petèt ou te ka pa t konnen. Jan nou te di w la, gouvèneman ayisyen an aksepte pou yon moun chanje oryantasyon seksyèl li, yon moun ki ta gen malè atake yon moun ki fè chwa de sèks li, moun sa ka riske 1 an ak 3 zan prizon e moun sa ka peye yon amann de 50 a 75 mil goud. Kote omoseksyèl la soti? Daprè yon istoryen, li fè konnen bagay omoseksyèl la la depi lontan. Sitou nan tan esklav yo, yo te konn aksepte avèk chèf yo pou yo te ka retire sou tan travay yo oubyen pou yo te ka pa touye yo lè yo fè yon bagay. Aprè dekrè sa gouvèneman ayisyen an te pran, anbasad Kanada te monte drapo LGBT a e yo te tou fè yon tweet pou yo felisite kouraj gouvèneman ayisyen an. Pou jan Ayiti ye la, poukisa yo pa t pwopoze yon lwa pou yo te ka devlope l pou Ayiti te ka soti nan lis peyi pov yo? Kòm se otorite yo ye, se yo ki gen dwa. Ke dekrè sa a gouvèneman ayisyen an pran li favorab ansanm avèk pèp ayisyen an? M ap tann repons ou nan kòmantè a pou di m sa w panse. Drapo sa n ap gade la, se sou drapo sa yo rekonèt yon moun ki omoseksyèl. Nou te ka wè drapo sa nan lanmò Charlot Jeudi ki se youn nan moun ki t ap goumen pou rekonèt dwa LGBT a. LGBT, anpil moun te ka tande pale de non sa, yo pa t konn sa li vle di. Ebyen, LGBT a defini konsa, L la se pou lesbyèn, G a se pou gay, B a se pou biseksyèl e T a se pou transeksyèl. Kisa ki yon transeksyèl? Yon transeksyèl se yon moun ki fèt avèk yon sèks, moun sa vin santi l pa nòmal fason ke li ye a, yon bon jou li deside pou li te ka chanje sèks li kay yon medsen kote y ap fè l yon operasyon chirijikal. Gen anpil peyi ki adopte lwa sa, konsa tou gen anpil peyi ki pa dakò ak lwa sa, sa k pa dakò yo menm, yo ka menm arive pran de gwo sanksyon kont moun ki ta vle enpoze lwa sa nan peyi a, kote ou ka menm pran prizon oubyen pèn de mò. Nan peryòd mond lan ap fè fas ak yon maladi k ap fè yon ravaj, jou ki te 26 me 2020 an, peyi Kosta Rika te aksepte ak maryaj omoseksyèl la. Prezidan Obama te pwopoze ansyen prezidan Zimbabwe a ki te rele Robert Mugabe ak lwa sa. Men sa ke li te reponn li. Genyen anpil atis ki deklare ke yo se gay, konsa tou genyen ki pa deklare sa, yo jis rete anba chal, jan pèp ayisyen an di a. Mèsi paske w toujou rete soude ansanm avèk chanèl Infostar pou enfòme w sou tout sa k ap pase nan aktyalite a. N ap tande m nan yon lòt videyo sou menm chanèl sa ki se Infostar.